wè maryaj sa la fèt nan boul figi w, malfektè. Sonje sak fè m te dous avè w se akoz de Nana. Konnen Nana pa nan favè m ankò tande. M ka fè figi w kole a mi an la. Jou a rive wi. Oh! M tande w pou m al di manman m konsa, m al legliz, w ap pede ouvè bouboun ou bay gason nan telefòn. Sa pou m di? E sa di pou m di? Gate Rose nan kisa? Madivin. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou. Le sang de Jésus pur, le sang de Jésus. Pa pòtal la. Lè sa, piga moun yo dòmi non. Piga moun yo dòmi, yo bliye take pòtay sa. Bon, lè sa, tèlman Rose pran tèt mwen. Ay! Anvan ke mwen menm m dòmi, fòk m di Rose sa. Menm si Rose ta nan somèy, mwen fòk m leve Rose pou m di l pawòl sa. Fòk m di Rose ke m t al kot tonton m nan. E tonton m pwomèt mwen l ap ban m yon bèf. Si toutfwa ke m pa di Rose pawòl sa, m p ap ka dòmi aswè a. Oh! Oh, mwen m ap dòmi. Eh, sa m pral fè la? Man? Mami? Man? Man, ou wè sa m pral di w la? Si w gen dlo, ou mèt bwè. Paske sa m pral di w la ap vrèman choke w, men e pa fòt mwen, m ap oblije di l. Sinon, m ap gate, Nana ap gate. Ou gentan wè de kiyès m vle pale, si m pale de Nana avè m. Ou gentan wè de ki moun m pa site non la. Ah men e ou k ap pale, fin pale non. M tèlman ap sezi la. M pa wè kisa, kisa, kisa Aman fè. Manman, m jwenn Aman ap fimen bòz. Fò m wè Rose pou m di Rose ti pawòl sa, bèl ti mo sa. Kado maryaj? Bèf, kabrit, kochon. Kado maryaj k ap pawoze. Hey! W al tande Madan Gens. Prezan pastè. Mezanmi. Menm si m pa la non m ap site. Se pou sa m renmen maryaj la. Oh! Frè m, ou te deyò? Lè sa, ou pa dwe ap mache ta non. Ou konn peyi a pa bon. Ou konn peyi a pa bon. Ou deja pa gen Jezi anndan w. Talè ou flache yo. Gadon maryaj k ap pawoze. Sè Woz m te bezwen. On ti mo m bezwen di l wi. Ban m di w yon bagay, lè sa sa w vin fè la? M vin kay fiyanse m. Si w pa gen Jezi anndan w, mwen m ka mache tout lè m vle. M ka mache tout lè m vle. Gad on maryaj k ap poze. Ban m di w yon bagay baz. Lè sa, m vin jwenn ou devan lakay mwen an, epi w ap oze menase m. M pa menase w sèvitè. M jis ap mete w nan limyè a. Si w gen yon pwoblèm la, ou konnen m gentan nan fanmi an. Se toujou menm pwoblèm nan l ap ye. Se pou mwen pwoblèm nan ap ye. Talè, ban m di w yon bagay. Lè sa, èske w gentan wè avèk yonn nan moun anndan yo? Se antre m pral antre, m ap prepare ti mo pou m al di sè Woz. Se ti mo m pral di sè Woz wi. Ou konnen m pa ka antre m al deranje sè Woz san ke m pa gen yon ti mo damou. O, mezanmi sèvitè. Ban m di w yon bagay. E, e pa m pale yon bagay avè w gen dat, sa gen plis ke prèske 2 semèn. Ou pa janm reyaji sou sa. Nana toujou ap mache anndan la gwo gra, hein menn. Mwen menm ki pa fè aksyon? Ha, masè, oswa mon frè, eskize m. Fò depale vre baz. Ban m di w, se pa mwen menm ki pa fè aksyon. Demwazèl la rejwenn mwen. E m santi demwazèl la gen oksyon sou li. Ou wè demwazèl sa a w ap gade a, ou bezwen pou mete deyò a, sèvitè. M santi se ou menm wi ki djab anndan. Se ou menm ki djab anndan. Se ou k ap fè sè Bèlin pa ka priye a. San ta pa atake l la, se ou menm. Wi, wi, se ou k pou fout deyò anndan kay sa. Gad ki lwa ap antre. Anndan kay la? Ou konn sa k plis tuye m nan manman? On jou, aprè sa, ou konn kisa m wè? Li menm arive, m wè kòmsi l ap netwaye yon bagay ki tankou yon zam. M pa konn sa l ta pral fè avè l. Ah mesye, kwè gens pa banm manti. Tèt gens pa bay manti. A vle di revelasyon gens te fè a se sa l ye toupi. Manman, ou konn sa k pi di an? Sèl grenn pitit fi w genyen an, ou konn kisa l di? L ap tiye m. Si m di w m te wè zam nan men l, si m di w li t ap fimen bòz, montre m vin di w sa menm paske mwen menm, papa l ap se pou l ap gate m la, sant bòz yo kòmanse fè tèt mwen pa bon vre. M kòmanse pa bon nan kay la la vre non manman, si l kontinye konsa, m ap mouri paske ou konnen m malad, ou timoun madanm m pa ka pran sòt bagay sa yo. Bon ben m mouri ou mèt kite l rete. Talè. Nan dòmi ou wè bagay sa oswa je klè w wè yo? Manman, ou konnen m p ap ba w manti. Ou konnen w se sèl pawòl la m genyen. Ak man pwomèt ou l ap tye w? L ap touye m a zam nan. Li pa rive rale l sou mwen tou wi manman. Li rale zam nan sou mwen wi. Li rale, premye fwa mwen bagay sa nan vi m ap di l rive devan m konsa. Non. Gad ki lwa ap antre. Kisa pou m fè? Gad ki lwa ap antre nan kay sa. Gad ki lwa ap antre. Talè, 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 deyò nan kay la. Ah, ou gen rezon. Bon papa l legliz. Ou gen rezon pou di sa. Paske m konsidere w devan pòt mwen lè sa a. Ou gen rezon pou wè kiyès ki pou deyò anndan kay papa m fè a. Mwen menm, m gentan nan fanmi an. Depi kounya ou kòmanse la, hein. Lòt semèn nan la w ap mete m deyò anndan kay la. M pa mete w deyò. W ap di kay la e pa w li ye pou vin dòmi la, hein. M pa mete w deyò. Lè sa w ap vin la, e dòmi ou bezwen vin dòmi anndan la. Ban m di w yon bagay. M te konsidere w, m panse w t ap jere sa pou mwen. M panse w t ap ede m met Nana deyò anndan kay la. Ki vle gate Woz nan madivin. Ki vle gate Woz nan tout sòt de bagay nan mond lan. Mwen menm se paske m vle pwoteje Woz. M vle pwoteje karyè nou. E m vle pwoteje fanmi m. Ki fè m ka di w ede m met Nana deyò se paske Nana pa yon bon je. Si kounya ou parèt pou dezò, kòman, kòman dirais-je ce mot, hein? Pou w ap vin eksite m devan pòt lakay mwen, mon frè, deyò! Asi. Frè, ou pale twò fò. Ou ka deranje fiyanse m, li k ap dòmi la. Deyò! Oh. Kote sa m gen dwa la pou ki t ap nève la? Oh. Wè, ban m di w yon bagay. Wè, kenbe sa nan tèt ou. Wè, toutotan m anndan lakou sa, pa janm met pye w la, tande. Ou pale twò fò, ou ka deranje fiyanse m nan, wi. Deyò! M poko di l ti mo damou. Deyò! Rele l pou mwen, silvouplè. Rele l pou mwen non. Aswè la m pap ka dòmi non. Kote tout moun tande, w pa tande la? Sèvitè, sèl sa m ap di w, pa mache ta tande. Peyi a pa bon tande. Ou deja pa gen Jezi anndan w. Hey! Non, non, non. Mwen menm jodi a Bondye tande m dènye jou pou Aman ret nan kay la. Aman pwomèt ou l ap tye w. Manmi sa se klè, l ap tiye m. Ooh Jezi tansyon pran m. Oh! Aman bòz ou di mwen anndan kay la. Bon li menm bon mwen bay sa m pat fè sa paske m konnen ou ou tansyon ka lage w atè manman m renmen w anpil m pap kache w sa. Li menm di m manman depi Ou ta vin aprann sa, li konnen ou pa ba l pwoblèm, l ap menm pandan ou mande l yon ti sak dlo, li touye w anndan kay la la. Ou menm manmi. Oh Letènèl, amèn! Bondye sa pa pwoblèm lanmou. Manman, mete l deyò. Wè premye fwa m konn ap di w sa de li, m pa t janm konn ap piyo lè w di w ap mete l deyò, men sa wi. Mete l deyò. Mwen, jodi a m ap bliye si m te levanjil, m ap fout Aman deyò. Ou wè yo di sè legliz gen de bagay ou pa do fè, Aman pwomèt menm mwen menm tou l ap ba yo dòg ok. Pwazon l ap ba w, bon m met bagay la klè pou w, l ap ba w pwazon. E frè m li m pa ka bay manti sou li. Aman t di w bagay, èske w kwè se Aman t di w bagay sa Rose? Maestro Aman. M ap tann Aman vin la. Pa pati non, m ap tann mwen, Bondye tande m, jodi a dènye jou pou Aman ret nan kay la. Dènye jou! Talè manman, talè. Manman, manman, manman. Bagay la banm tansyon. Manman, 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 ou konnen manman. Ou menm ki konn fè mèvèy. Pa mete m nan pwoblèm non, manman, wè. Ou pale twò fò, li ka deyò manman, wè banm di w sèlman. M ap sòti la, m pral kay ti la. M pa di sa? Pa di se mwen ou ka di l sa, pa di se mwen menm. Tande? Di konsa ou tande yon moun ap di sa. Epi tou, mwen menm m di li pa konn si se mwen. Se mwen manman cheri. Depi ou renmen m vre manman li ka touye m vre si m sot deyò li wè m nan la li touye m. Sa vle di pa di se mwen, ou konprann? Manman m ale. Woy. Enhen. Non. Ban m tann. Ban m tann aman la. Dènye jou. Kòmanse sanble rad yo mwen deyò a. Asèpte Jezi tande, satan. Ou mèt mete m deyò, ou mèt remete m deyò, m ap tounen la, paske m gen sè Woz la. E fòk m di sè Woz ti mo damou sa. Humm. Rayi l rayi m la, e pou maryaj la. M santi sa wi. Tout sa m fè pa bon. Bon, kisa nou pran kò nou pou met Nana sa deyò anndan kay la la? Kanmenm, fòk di nou plan met Nana deyò kanmenm. Lè tout moun dòmi anndan kay sa. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje anba rad sen yo. Bon, m ap rele Rose m pa ka jwenn li. M ap rele Rose m pa ka jwenn li. L al konyen kay kal. Ou wè l pa janm pran telefòn nan. M jodi an, ou wè jodi an, m pral lakay li a. M pral lakay li a pou m wè. Si m pa jwenn li lakay li a, m avè l yon dezòm pèdi jodi an. Kay kal l al konyen. Li pa anyen non. L al konyen kay kay. Kèt. Ban m al lakay li an. Sa gen? Ok. M al brèf avè w paske m pa gen tan pou m pèdi ansanm avè w. Yon enfòmasyon m tande k ap sikile nan lari lan, m pa gen dout sou lòt moun. M fè referans avè w. Ou konn poukisa? Paske se sèl moun ki te adrese m sou 4 zan, m pa t vrèman kòmsi vin sou menm liy ansanm avè w e m te santi sa te deranje w. E anplis, m konnen w gon ti defo avan. Sa vle di, e ti si m pa p ba w manti, si m fè chwa de ou kòm moun pou m poze kesyon sou sa m tande a. M panse w radote la twòp pou w ka di sa w ap di a wi. Ok. Kounye a la w ap di m a ki enterè pou w al rele Aman? M pa bezwen menm mande w èske w t al rele Aman. Pou w al rele Aman pou w di Aman konsa ke m se lesbyèn. Bravo! Wi se mwen ki di sa, e aprè, sa w vle fè avèk sa? M ba l tout verite de ou. Ou pa santi w raz? Èske w santi w anfòm nan sa w fè a? M santi m raz epi depi m sou depi m sou byen sa. Paske m te bezwen konn kiyès ou ye pou m te ka bay Aman egzakteman prèv de ou. Ou panse sa w ap fè a la Aman ap renmen w pou sa? Ou panse paske w al di Aman m lesbyèn, Aman ap renmen avè w pou sa, pa vre? Poukisa w pa chèche regle sa k plis enpòtan pou ou, ou pa antre nan afè moun? Paske m panse sa w ap fè a, mwen menm ou menm m t ap priye. Wè si te kote pou m te mande, pou l kite lang li nan bouch li se ou l t ap ye. Si w te konn sa w t ap fè a pitit mwen, nan ki nivo l p ap, epi tou, ki jan de moun ou ye, kiyès ki, ouff. M prese wi, e sa w kanpe m pou di m la? Ki jan de moun mwen ye? A vle di la ou menm ki se yon fanm ou dezespere nan nivo ke ou panse si ou pa kraze yon lòt fanm ou pap ka pran plas yon lòt fanm. Paske si w pa di Aman ke m se lesbyèn ou pap ka pran ke. Ou panse sa w di a la ka fè w renmen Aman? Ey, talè, ban m di w, sa w vin fè la? Kounye a si manman m te la oubyen frè m nan te la, mwen te nan zen, pa vre? Ya sa nan san nèt. Kòman, ey, talè, e fou ke m fè sou mezanmi. A w mete m nan, ou bezwen mete m nan zen. Sa w te fè m avwe a, ap rele tire kou se pran telefòn m ap fè tenten an, sa poko anyen non. Èske m pa ka vin kay madanm mwen kounye a, sa m mande w wi? Tenten mesye, ban m di w bagay, kounye a ou kòmanse fou. Kounye a si manman m te la, oubyen frè m nan, oubyen ti dam ki ret la. Li t ap pi meyè chwa, li t ap pi meyè chwa. Yo t ap tou mete w deyò, m te tou al avè w, kal pa t ap jwenn ankò. E ban m di w bagay, ou fou fou, ou vin pi fou ke jan w te fou an. A vle di, avwe a ou peze kou m, ou sesi ou sela. Sa pa ase. Kounye a ou vini pou fè manman m mete m deyò nan kay la, pa vre? Rose, al dousman. Al dousman. Sa k pase w la menm? Sa k pase w? Kounye a m pa gen kontwòl ou, ou varye nan lari a, yon sèten de kal kal, kounye a ou lage nan fo kal, mwen m pa gen kontwòl ou mwen menm, pa vre? Oye, kilè pawòl sa ap fini menm? M di w m pa konn moun nan w ap di m sesi sela. M di w m nan pale a nèg la, m pa konnen l non. Ou pa nan pale avè l epi l di m e fanm nou ye? E mwen di l menm, imajine w byen, ou anndan legliz, mwen fè jan de dezas sa. Olalala, ou te konnen m pa moun ki anndan legliz? Pou tan m t ap viv avè w, w te janm konnen m legliz? Dayè m renmen nonm mwen. M al legliz pou nonm mwen. M al legliz. Ah, w al legliz pou nonm ou? Egzakteman. Ou panse ke ou al chofe ban, jan yo abitye di l lan. Pou ou menm ou panse se yon bon bagay. Enben pitit, poukisa w oblije ale? Kite plas la pou m okipe sa. Olye w ap mache foure dan w nan sa k pa regade w pito w t al chèche dan m nan sa k pa regade m. M ap regle sa k enpòtan pou mwen. Yon moun tankou w a, mwen pa merite w. Ah, li merite w. Hoo! Li merite w. On ti machann 3 pou dola tankou w. Monchè, ou panse pou tan sa a, ou panse pou tan sa a mwen t ap ka fè l? Ou panse sou tan sa a mwen si m t on pit tankou m t ap ka fè l? Alò pa stil de nèg ou renmen yo, alò pa stil ou. Chache moun ki nan stil ou. E m ap di w sa. Ou konn sa k pase? Sa w vle fè m santi la kounya ou menm? Mwen m pa ka wè w, ou pa gen tan pou mwen kounya. Di m byen. Kòman w di e fanm nou ye a? Nan ki pawòl li konn ye ansanm avè w? Zanmi w nan ye? Nan ki pawòl li konn ye avè m? Mwen l ap pale tou. Bon, plen woz nan zòn nan wi. Pou ti fi k rele Woz anba la, li cho. E trayi li e pa mwen. Mwen menm bebe. Pa konnen se menm avèk ti pastè a m genyen, m pa gen anpil non. An, e pa de ou l ap pale, epi l t ap rele w sou telefòn, mwen menm lè m rele l kounye a, li fè m konnen se fanm nou ye, kounye a w di m e pa de ou l ap pale. Kalòt tenten. De ti sè w la. M pa gen ti sè. Ebyen, sa m vle di w, paske si w pa gen ti sè, de kiyès l ap pale? E pa de ou. De kiyès mwen te pale l? E sa w te vin di m nan? Mwen tande, ou fè twòp bri devan lakay mwen la. Mwen pral vini, fè bri, paske m pa vle pou manman m vin jwenn ou la, pou nou nan plis pwoblèm. Dayè mwen, chak fwa w pale avè m, e twòp diskisyon. Depi e pa plimen m ap plimen ansanm avè w, ou ta sezi, ou ta fè si, ou ta bat. Sa k pase w ye? Lage pye w pase. Sòti. Rose, al dousman, al dousman. Mwen bay videyo. Wè. Wè kisa? Wè. Wè. Hermine. Ou konn sa fè m pa, ou konn sa fè m. Li gen movèz odè, desann bwòs mwen. M dakò, tout sa ki nan ou yo fè, ou mèt fè envès yo. Men ou konn poukisa m pa prije w la? Poukisa m pa prije w mete tout mak anndan w la? E paske m gen plan an mach. M pa vle sa vin gate plan mwen. Men wè, kòm mwen a mwen bezwen, mwen bezwen, mwen kòman di a mwen gen videyo. Wi fò mwen gen videyo, ou mèt tann li. L ap li gen pou l vin jwenn ou kanmenm. A de bra louvri m ap pran l. Ou konn sa trè byen. Men bat pou ka kenbe l. E alò? Wi m ap kenbe l. E w ap sezi wè sa. W ap sezi wè sa. Epi tou, m prese. Lè m rive, m okipe. A m ap tann ou devan. A m ap tann ou devan. Lè Martine kòmanse ap pale la ke l bay Aman videyo. Oh, ok, se sa m ap di. M konnen Aman pa tip sa. Pou moun ta nèke di l yon bagay sanpre pou l ta vin reyaji sou mwen konsa. Nan tout tan m gen Aman, se premye fwa m wè l lontan konsa. Ernie, an nou de la. Salut. Kòman salut? Ou serye la? W ap vin bo m pale w monte tou fache sal, sa m fè w? Sa ye la? M pa vrèman di anyen, men nòmalman te di move jou pou pati. Men si w pa di m pa konnen, menm sa pa lapèn di m sa w genyen. Èske w konnen, m t ap fè dout sou Gens. M te panse Gens ki di Aman m lesbyèn. Tankou paske Gens toujou ap di Bondye revele l. Ebyen e pa Gens ki di Aman sa. Kiyès? Se yon zanmi m ki di Aman sa. E sa pa deranje non paske l di Aman sa. Ou konn sa k deranje m nan istwa e paske Aman gen prèv nan men l sou sa l di a. Kòman? Kòman prèv la? A vle di prèv mwen ansanm avè w? Non, se pa prèv mwen ansanm avè w. Ki pale? Pale, repete sa w di a, e pa mwen, ok, ki prèv? Ki prèv? Reponn. O Jezi papa, mèsi Seyè pou gras ou. Ou fè m pase yon jounen byen Seyè. Menm lè m ap boulvèse, menm lè m ap panse a sa Ama fè anndan kay la Jezi. Men ou menm konnen t konn bay gras, ou menm konnen t konn bay viktwa Senyè. Hein? Pou Aman jwenn mwayen, Jezi papa. Li kanpe pou l vin gate timoun yo nan men m la. Hein? On ti nana byen inosan Senyè. Hein? On sèl grenn pitit fi m nan m gen t rele Rose pou Aman jwenn mwayen l ap menase l anndan kay la Jezi. Men ou menm ki konn bay gras Senyè, ban m on chimen pou m fè on wout avèk Aman. Si e deyò pou m mete l anndan kay sa pou m fout li deyò Senyè paske m pa ka sipòte ankò. Jezi, ban m fòs non Senyè. Hein? Konsa pou Aman rete la pou l vin gate ti inosan yo ban m anndan kay la. Men ou menm ki konn bay gras, ou menm ki konn fè mirak, ou gen pou fè on mirak anndan kay sa Senyè, pou m fout Aman deyò paske m pap ka kenbe l. Eh eh. Wi, mèsi Jezi. Mèsi Senyè. Mèsi. Rose, sa se yon long istwa. Sa andeyò istwa mwen ansanm. Ban m di w. A vle di, lè m te fèk kwaze ansanm avè w la, ou t ap fè pòz, lè m te di w m renmen w, ou t ap fè pòz ou pa bezwen m la. Ou te gentan nan tout afè w, pa vre? Ou te gentan ap jere game ou deja. Talè, kòman e pa prèv mwen menm nan esplike m kòman sa se m pa kwè la. Yes, m kontan paske m pa entegré. La ki prèv, ki bagay? A vle di, w ap twonpe m avèk yon lòt fi baz? M ap twonpe w ak yon lòt fi. Eh, sa k pase? Sa se istwa avan ke m te rankontre w. Mwen te deja se yon moun m t ap viv ansanm avèk li. Epi ou t ap fè tout sanblan sa yo menn? Lè m te di w m renmen w, ah! Kòman sa? Men ou se ti sè menaj mwen. M pa ka kouri kwè nan yon bagay ke w vin di m konsa. Ti sè kisa? Ok, ou se ti sè ex menaj mwen oubyen aman jan w vle di an. Gad figi manzè men ap fè pòz li fache a menn. Bon wala, pou sa w monte vwa w konsa? Ebyen si l te la, m ap tou fè l fout ou deyò la. Ou genlè panse m ap fè blag la. Met sa yo pou moun dèyè m non baz. Epi bon di w, ou wè la, ou t ap gen rezon se si se yon bagay, yon prèv li te gen pandan m ansanm avè w. Depi prèv la se yon moun m t ap viv ansanm avè l, m t ap viv ak ti dam nan, sa fè. Manti! Ban m di w bagay. Wè si li te gen prèv la, li pa t janm fè w vin anndan kay la tande papa. Bagay w ap fè pandan w la menm. Ou toujou ap fè pòz ou sòti. Mwen m panse yon bagay serye pou te tèt w ap mache fè sou moun baz. Leve, leve, leve kote m nan, leve. Deplase devan m nan. Ou serye avèk sa w ban m nan la? Kòman si m serye avèk sa m ban m nan la? Non, ou bezwen mande si w serye. Mwen di w moun nan, se yon moun m t ap viv ansanm avèk li. Ah ou raz li baz, ou raz li. Li chwazi al di a nan sa m pa konn. Jwe ansanm avè w la wi menn. Sa fè fanm nan pa vle wè w la wi. Ou fè tenten sou li. Sa li gen prèv la, sa li fè pou w la. Sa li fè pou w la. Yes, m ap mete aman deyò paske m te renmen w. M renmen w, m renmen w, m vle w. Men tenten sa w fè sou mwen baz. Wè, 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 m pa fè tèt ou frape nan mi a la. Paske mwen menm anndan, m pa dakò pou l t al poze, m ap maltrete w anndan kay la. Tande papa, deplase la. Bon. Ok, baby, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Menm jan ou renmen m, ou konnen m renmen w tou. E m konnen w ap ede m. M vini la se pou w ka ede m, baby, ok? M vini la pou w ka ede m. Men sa mwen avè w la, ou konn tout jan pou fè m dous menm. Babe, se pa dous m ap fè w dous. Ou konnen se sa m ap dous. Pablo, yo, men sa fò fè m fou pou mwen, men gade gade w ap pase mwen sou mwen. M ap pran w, wi, depi w ap kontinye m ap pran w, baz. Sou kou ba w ap di m, di m. Ou konnen pa gen pwoblèm pou sa. Ou konnen m gen pwoblèm avè w sa. Ou ta panse e pa gason m ye, mwen pa gason m. Ok, babe. Ou konnen, plan nou te gen plan pa mache, paske wè, Aman toujou la, nou pa gen. Eh eh. Jan m wè bagay sa ye la, m pa ka rete gade konsa menm. M pap ka kenbe Aman nan kay sa vre. Hein? Menm maryaj pitit fi m nan m poko wè. Hein? Pou m ta bwè ti te, pou m ta manje nan maryaj pitit mwen. Pou Aman di l ap pete fyèl mwen, l ap pete fyèl pitit mwen. Mwen, mwen menm m p ap aksepte Aman vin pete fyèl mwen nan kay la. Sèt fwa si m pa nan dyalòg a Aman, deyò m ap mete l. Ban m tou al ranje malèt li pou li, depi l vin la m fout li deyò. Nana, Aman ap vini, li deyò a la, mete w sou kou, tande pitit. M pa wè w, Aman. Kòman w ye? Kòman, kòman m ye a? Ok, ok, ok. Brèf, m pa vle nan diskisyon sa avè w. On bagay m t ap di w pou ede mwen. Ou konnen, lè m t ap vini la, ou te ede m pot bagay mwen yo pi devan. Vle pou ede m, m ap santi. W ap santi? Ya, m deside santi. Cheri, m tèlman renmen, wè m renmen sans ou paske se ou menm wi ki fè maji konsa. Rad ou yo w ap ede m pou m ede w pran la. Ya, m ap sòti men, menm si m pa konnen aprè sa n ap jere sa nou gen pou n jere. Bondye pale nan kè w cheri, ann ale bebe. Dakò. Vin non, vin ede m. M konnen yo pa t anpil, se yon sèl valiz li ye. Bebe, ou wè m pa vle w pran sa mal. Li pa mal non, se jis m se yon moun ki alèji a bagay sa yo. Ya, m pran desizyon. Ya, m pran desizyon. Pa gen pwoblèm cheri. Bon, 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 m ede w. Bon, bon, tande, tande, tande. Anvan m ale, m bezwen fè yon dènye ti. Yon dènye. Depi w dakò fè sa, dènye sa m ap tou ale. Yon dènye flanbe. M ap tou ale. Men fò m t al pran kapòt nan chanm mwen. Non. Oh, ou serye la? Te gentan gen tout mouchwa sa yo la? Tout bagay ou wè yo bay anvan wi. E vre? Manman! Manman! Manman wi! Ey, gen, ey, men, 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 men frè m nan ap fè kadejak sou ti fi a anndan, manman vin al gade pou wè. Vini! Yes. Talè. Hey guys, kòman nou ye? Mwen vrèman kontan pou jan ke nou akeyi pwojè Ti Sè Legliz la. Ebyen, gen yon nouvo pwojè ki disponib ki titre Mizè Nana. Li disponib sou chanèl Atis Gens lan. Se mwen k voye w, ou mèt ale. Aman Mochan! Legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati.